Mesdames, messieurs, frères et sœurs bien-aimés, chers amis, membres de la grande famille de Dieu, jèn fi kou jèn gason, zanmi de la prière yo, Bondye beni yo. Aswè a nou enplore gras Bondye, aswè a nou koube nou byen ba devan twòn nan, aswè a nou vini nan prezans Bondye pou nou kapab chache prezans li. Pou n kapab entèsede devan Bondye, pou n mande li aji pou nou. Jan m toujou di l ke nan Ebre chapitre 4, le vèsè 16, Labib fè yon deklarasyon, li di, Approchons-nous donc avec assurance devant le trône de la grâce afin d'obtenir miséricorde pour pouvoir secourir dans nos besoins. Zanmi m, n ap viv nan yon mond kote ke lavi a vin parèt dwòl. Vi a difisil. Manman, papa, mesye, madan marye, yo pa konn sa pou yo fè. Gen anpil ladan yo, frè e sè byeneme, ki dekouraje. Labib di ke frè e sè byeneme, ke nou, an se mond, nan mond sa ke n ap viv la, nou pa dwe etone. Ban m di w, gen bagay ki ap travèse w, k ap pase w nan vi w, ou pa bezwen etone. Gen sitiyasyon ki rive nan vi w, ou pa bezwen pè. Kèlkeswa dlo nan zye a, maladi a, lè moman difisil, lè moman kayotik, lè moman kote ke ou pa gen pèsòn, ou pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen enkyete w. Paske l'assurance que Dieu nous donne, li rele nou, li di nou apwoche devan twòn nan. E si nou apwoche devan twòn Bondye avèk asirans, Mesdames, Messieurs, chers et frères bien-aimés, chers amis, membres de la grande famille de Dieu, jèn fi kou jèn gason, il est possible pour que Dieu li kapab reponn nou. Ou bezwen gen asirans ke Bondye li menm li tande priyè w la. Ou bezwen gen asirans ke ou vin devan Bondye. M pa konnen jèn fi, èske se lè bagay yo difisil an se minwi? Èske se lè ou pa gen pyès moun ankò, lè w frape tout pòt, pa gen pyès moun ki ouvri pou ou? Se lè sa w sonje Bondye. Men aswè a m kontan pou m di w, sonje Bondye nan tout moman. Kou sa bon, panse a Bondye. Kou sa pa bon, panse a Bondye. O gen moun ki pa ka fè disèneman antre lè Bondye nan vi yo e lè Bondye ekate yo. Paske lè ou nan pou bon plezi a, lè tout bagay ap mache pou ou, ou gen tandans bay Bondye vag. Lè w gen kòb ou bay Bondye vag. Lè w gen lajan ou bay Bondye vag. Lè w gen machin ou gen kay ou bay Bondye vag. Paske ou pa nesesite ankò. Le pi souvan, gen difikilte frè e sè byeneme ki parèt devan w. Se Bondye menm ki mete yo pou ke nan moman menm difisil ke bagay yo difisil pou ou a, ou toujou rete nan priyè. Ou toujou rete nan prezans Bondye. Men kou bagay yo chanje, ou bay Bondye vag. Pafwa, Bondye mete menm moman difisil sa yo, se pou ke ou toujou rete nan prezans li. E gen lenpresyon ke gen moun, frè e sè byeneme, e koute sa m ap di a, jèn fi. E koute sa m ap di a byen, jèn gason. Tande byen sa m ap di a. Ouvri zòrèy ou trè gran pou tande levanjil sa a. Gen moun, se pa tout moun ki ap beni. Ah, padon, se pa tout moun ki ap gen kòb nan vi yo. Se pa tout moun k ap rich nan vi yo. Se pa tout moun k ap gen yon kay pèsonèl nan vi yo. Se pa tout moun k ap ka woule yon machin jiskaske Jezi retounen nan vi yo. Ou konn poukisa? Paske gen moun, se moun espesyal Bondye yo ye. Rezon an, se paske Bondye konstate ke lè w apye, ou sèvi l pi byen. Lè w apye, ou mache avè l pi byen. Lè w apye, ou gen tan pou w salye moun nan lari a. Waw, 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 m ap di gwo koze wi. Lè w apye, Ou gen posiblite pou al wè yon frè, yon sè ki malad legliz la. Lè w ap ye, ou gen opòtinite pou kapab al vizite moun ki malad yo. Lè w ap ye, ou gen posiblite pou al priye ak sa ki la yo, ki pèdi espwa. Bondye konstate lè w ap ye, ou ba l plis tan. Gen moun Bondye konstate nan vi yo, lèske yo apye, Bondye kite yo la, yo gen tan pou yo preche levanjil. Men otomatikman, gen moun ki jwenn machin nan, li abandone Bondye. A, frè mwen, nonm sa, li gen machin nan, vit li moute. Moun nan katye a, li pa salye li ankò, se mache bay moun pousyè nan lari a. Li pa wè frè li ankò, li pa wè moun ki pèdi espwa yo ankò, li pa wè vèv yo ankò, li pa wè òfelen ankò. Gen moun se fèm kay la ki pèmèt ke yo nan prezans Bondye toujou. E Bondye konstate sa, Bondye kite yo nan fèm kay la. Li pa pou tout moun, men moun nan spesyal Bondye. Paske anndan fèm kay la, anndan lwyaj la, lòske ou pa ka peye kay la, ou toujou la nan prezans Bondye. Pou Bondye ba w posiblite pou kay la kapab peye. Men otomatikman ou gen kay pa w. Ou pap bezwen Bondye pou sa yo ankò. Gen moun chak jou, frè e sè byeneme, gon sitiyasyon k ap sisite nan lavi yo. E sitiyasyon sa a, se li k pèmèt yo nan prezans Bondye. Gen jèn fi, se yon sitiyasyon nan vi yo ki pèmèt yo nan prezans Bondye. Petèt se yon maladi ki pèmèt yo nan prezans Bondye. E Bondye pase lòd, li poko ap geri w de maladi sa a. Ann pran le ka de Paul, Paul ki malad nan zye li, malgre l ap fè gerizon, malgre l ap chase demon, malgre l ap geri moun ki malad. Paul ap priye Bondye pou Bondye geri l de yon maladi l gen nan zye li. E Bondye di Paul, atansyon, gras mwen sifi pou ou Paul. E Paul mouri ak maladi a. M ta renmen w konprann Ezekyas ki sèvitè Bondye, Ezekyas malad, Ezekyas gon ilsè, Ezekyas son sèvitè Bondye, l ap priye Bondye chak jou, l ap leve, l ap lamante nan pye Bondye chak jou. Reprezantan pèp la sou latè, zanmi Bondye, patnè Bondye, Ezekyas malad. E Bondye di Ezekyas ou pral mouri. Ezekyas ou pral mouri. Laissez-moi vous dire, je ne suis pas en train de vous dire que c'est la maladie d'Ézéchias qui a permis d'Ézéchias rester dans la présence de Dieu. Men, m ta renmen w konprann yon motivasyon ke maladi a pote lakay Ezekyas. Lòske Ezekyas resevwa nouvèl la, Ezekyas pral di Bondye, l al pran ti kwen, l al priye Bondye. Bondye, m pa konn si avan Ezekyas te konn kriye konsa nan pye Bondye. M pa konn si avan Ezekyas te konn ap pase de moman konsa nan pye Bondye. M pa konn si nan nivo Ezekyas, Ezekyas te konn rive nan nivo pou l efreye konsa. Men le texte dit que Ézéchias tournait son visage vers le mur. Et il fit cette prière à l'Éternel. Seigneur, je marche fidèlement avec toi. M mache fidèl avè w. M onèt. M fè sakrifis pou ou. E vwala ke m pral resevwa yon nouvèl konsa. Yon maladi, yon kesyon, yon maladi, yon lanmò pouse Ezekyas a jemi dans la présence de Dieu. Ok moun se yon maladi ki fè yo nan prezans Bondye toujou la nan minwi sa. Gwo jèn fi se yon maladi ki fèl nan prezans Bondye la. Banm di w, pa kite se sitiyasyon ki fè w nan prezans Bondye. Men rete nan prezans Bondye par amour. Pa iltim volonte w. Se vre ke motivasyon yo, difikilte yo, yo kapab yon motivasyon pou ou pou chache Bondye pi plis. Men pa kite ke se sa yo ki pou ba ou, ki pwoblèm yo ki pou vini pou ke ou rete nan prezans Bondye. Paske la diferans se ke lè tout bagay ap byen mache, ou bliye Bondye. Men nan minwi sa a, m envite ou pou kapab rete nan prezans Bondye. Tan dòt sèvitè Bondye pase nan menm bagay la. Eli, Elize, tanbyen osi, li pase nan menm sitiyasyon an. Il était malade, meurt. atravè de yon ilsè estoma. Medam, mesye, chè e frè byeneme, chè zami, jèn fi kou jèn gason, kèlkeswa kote w ap tande m nan minwi sa a, m envite w a fè Bondye konfyans. Rete soude nan Bondye. O, nan mond sa a, aktyèlman, nou gon peniri de moun k ap sèvi Bondye. Ou jwenn plis kretyen sou fòm olye ou jwenn kretyen ki ap sèvi Bondye. Ou jwenn plis kretyen sou aparans olye de jwenn kretyen sou la fòm de spirityalite. Ou jwenn plis ipokrizi ke lanmou. Ou jwenn plis lahèn ke atansyon, ke lanmou, frè e sè byeneme. En ce temps de la fin, nous les serviteurs de Dieu, nous les servantes de Dieu, nous devons rejeter toutes les malices cachées. Demandez à Dieu en ce minuit la victoire. Demandez à Dieu la victoire en ce minuit. Il est fidèle et juste pour nous les accorder. Ce que nous dit la parole de Dieu. Oh, jusqu'avant de prier, m ta renmen ou medite sou tèks sa avè mwen. Dans Jean 16, le verset 33. Je vous le dis, ces choses, afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, car j'ai vaincu le monde. Jésus, frères et sœurs bien-aimés, a pris du temps pour parler, pour enseigner bien à ses disciples. Jésus, li pase tout tan l, tout vi l. Li pase tout peryòd yo. Pandan 3 zan edmi sa a, Jezi fè 3 zan edmi ap ansenye disip yo, ap prepare yo pou lè jou a veni, pou lè peryòd difisil. Jezi, li te vrèman onèt. Se youn nan bagay ki mesye lame yo, yo pratike sa anpil. Mwen m pa t nan lame, men m tande anpil bagay k ap pale de sa. Avan w al nan yon misyon, ou sipoze konn anje, ki risk misyon an genyen pou kapab pran sa an chaj. Tande sa m di la byen wi. Avan w al nan misyon an, ou sipoze konnen avèk egzatitid les détails de la mission afin ke ou kapab pran sa o serye. Pou konnen a kisa ou an afè. Pou pa pran a la lejè. Jésus a pris du temps jusqu'avant de partir pour enseigner à ses disciples avec honnêteté chagren ke yo pral andire e yo dwe sipòte l. Bagay la pa t janm fasil. Konba a pa t janm fasil. M pa konn konbyen jèn fi la, konbyen jèn gason la, konbyen tan yo genyen depi yo asepte Jezi ki ap travèse de moman difisil. Ban m di w byen, Jezi pa janm rele moun pou yo viv, pou yo mache avè l, ke tout bagay pral fasil pou yo. Men, li rele dèzòm e dè fanm pou swiv li e pou simonte de peryòd difisil. Avez-vous en ce moment en train de vivre des moments difficiles dans ta vie? Je tiens à vous dire en ce soir, en ce minuit, que Dieu ne te laisse pas jamais seul. Dans tes combats, il est là. Dans tes douleurs, il est là. Dans la maladie, il est là avec toi. Il ne te laisse jamais seul. Il vient toujours à ton secours. Je sais pas, est-ce que en ce moment, tu comprends l'ampleur de la présence de Dieu? Est-ce que tu as pris du temps d'implorer la présence divine dans ta vie, dans tes situations difficiles? Notre Seigneur Dieu Tout-Puissant, il est là. Oh, j'aime la parole, j'aime la déclaration de Jean. Où Jean a écrit, frères et sœurs bien-aimés, la Bible dit, la parole du Seigneur a dit, Je vous ai dit ces choses afin que vous ayez la paix en moi. Nenpòt kote ou ta ka al chache lapè, enposib ou kapab jwenn li. Lemonn pa bay moun lapè. Sache que le monde pap janm gen pè ladan li, pè ladan li. Menm si tout òganizasyon reyini, menm si tout otorite reyini, menm si tout gwo prela yo reyini, menm si tout gwo palto reyini, menm si tout gwo vès reyini, frè e sè byeneme, menm si Nasyonzini li reyini, menm si G20 reyini, menm si G7 reyini, menm si l'OTAN reyini, menm si Linyon Ewopeyèn reyini, pou yo bay lapè, enposib. Pa janm gen pè. Pa janm gen pè. Alò, m ta renmen w konprann, w ap chache lapè dan lemonn, tandiske lemonn ap pwomne lapè. W ap chache lapè dan lemonn. Men où se trouve ce paix? Chak jou, dè milye, dè milya de zam ap kreye. Chak jou, frè e sè byeneme, an se minwi, m ta renmen w konprann ampleur de la parole du Seigneur. Chak jou, dè misil balistik, dè misil entèkontinantal. Mentnan, jounen jodi, n ap wè de pwopagann k ap fèt pou lè peyi lè pli ame. Pwopagann k ap fèt pou peyi ki plis genyen misil nikleyè. Nou wè de jou an jou. Un bébé de, on m'a dit que, certains me disent que bebe sa te genyen 6 mwa, sa k di te gen 3 mwa, men je sais pas en fait combien de mois li te genyen, sof ke li potko gen 1 an. J'ai l'impression ki pa konn pale, ki pa konn pale. J'ai l'impression ki poko menm goute sèl nan bouch li. E bebe sa, mesye sa yo pran l, yo mete l nan dife, tou vivan. Waw! Quelle criminalité! Ou mèt chache lapè tout kote ou pap ka jwenn. Manman pa ka ba w lapè. Papa pa ka ba w lapè. Mari pa ka ba w lapè. Legliz w ap mache pa ka ba w lapè. Sosyete w ap viv la pa ka ba w lapè. Lekòl la pa ka ba w lapè. Inivèsite a pa ka ba w lapè. E sa fè m renmen asirans ke Jezi bay avèk disip yo, moun k ap swiv li. Li di, mwen di nou pawòl sa a, afen ke nou gen lapè nan mwen menm. Pa gen lòt kote pè a sòti. La Bible dit, quand le monde, quand les hommes diront paix et sûreté, une ruine soudaine le surprendra. Parce que la paix de l'homme est néant. La paix de l'homme n'est que vanité. La paix de l'homme est passagère. Si tu veux la paix durable, il faut accepter la déclaration de Jésus. Je vous donne ma paix. Je vous laisse ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Mais soyez en paix. La paix de Jésus, c'est la paix de l'éternité. La paix de Jésus, c'est la paix durable. M pa konnen ki moun ki la, ki pèsekite, ki ap toumante. Yon maladi k ap wonje lavi yo. Yon pwoblèm ekonomik k ap fini ak lavi yo. Yon desepsyon ki vle ravaje lavi yo. Yon dlo nan zye ki pa janm kapab seche. Sa e la, frè e sè byeneme. Ou pa konn sa pou fè, ki pa gen moun, ki imilye toutan, ki ap pran desepsyon toutan. En ce minuit, je vous dis que Dieu peut vous donner la paix. Oh, ou bezwen nan minwi sa, yon Jezi ki kanpe sou lanmè a, ki di lanmè a, tais-toi, kalme w, poze w, ki bay lapè ak yon lanmè ki te ajite. Ki bay lapè ak yon van ki te tèlman terib, ki t ap bat kò li. Vous avez besoin un Jésus de cela, comme cela. Un Jésus qui peut vous donner la paix. Ne cherche pas ailleurs. San Jezi pa gen lapè. San Jezi pa gen lapè. En dehors de Jésus ou pap gen lapè. Lespri w ap toumante de jou an jou. Men lòske w avèk Jezi, menm si bagay yo difisil, menm si w ap travèse de moman difisil, menm si w ap bat grangou tout kote chak jou, menm si w pa ka travay, menm si dlo nan zye w pa ka seche, menm si gade gade non, kay la pa ka peye, timoun yo pa ka al lekòl, operasyon pa ka fèt, menm si doktè di w pa gen solisyon ankò. Menm si timè a vle fini avè w, menm si kis la vle fini avè w, menm si fibwòm nan vle detwi lavi w, menm si viris la vle ravaje lavi w, ne vous inquiétez pas, Jésus peut vous donner la paix. Oh, en ce minuit, je déclare dans le nom de Jésus de Nazareth, Je déclare sous l'autorité de la parole de Dieu. Je déclare au nom de la puissance de Jésus de Nazareth. En ce minuit, je déclare au nom de Jésus ke Dye kapab ba w lapè nan maladi a. Ke Dye kapab ba w lapè nan soufrans lan. Ke Dye kapab ba w lapè nan dlo nan zye a. Je vous dis ces choses afin que vous ayez la paix en moi. J'aime la déclaration du serviteur de Dieu. Je vous dis ces choses afin que vous ayez la paix en moi. E Jezi pa rete la. Non sèlman li di ke w ap genyen lapè nan li menm, men Jezi pa t rete a disip yo la, men li te pwomèt yo egalman ke y ap genyen yon jwa tou fiti. Aprè de moman difisil, Jezi sè ke disip yo pral pase de moman difisil. Li di, vous aurez des tribulations dans le monde. Vous aurez des tribulations. Vous aurez des tribulations dans le monde. E sa k fè jenn gason, men si w wè w al legliz la, ou pa ka gen yon soulye pou met nan pye w, ou pa bezwen pè. C'est le commencement de la tribulation. Menm si gade, gade non, ou fin asepte Jezi, tout moun ap kritike w nan katye a, tout moun ap fawouche w nan katye a, c'est le début de la tribulation. Men si w pa ka gon chemiz pou mete, men si w pa ka gon pantalon pou mete, jenn fi, men si son lavan metanm ke w genyen chak jou. Mesye, madan marye, men si timoun nan poko fèt, c'est le début de la tribulation. Menm si kay la pa ka peye, menm si n pa ka manje, se kòmansman tribilasyon an sa. Jezi pa t janm kite disip yo pou l di, mesye, mache avè m, tout bagay ap byen mache. Non, li pa t pwomèt yo. Paske nou gen yon konba n ap mete. Labib di, frè e sè byeneme, Malè a la tè e a la mè, car le diable est descendu vers vous, animé d'une grande colère. Ah. Animé d'une grande colère. E l ap chache ki pou, kiyès pou l devore, paske l gen yon ti kras tan. Frè. Se paske ou gon ènmi ki achane ki fè ke batay la li difisil. Sa vle di ke ou bezwen asepte moman difisil w ap travèse a. Paske gen moman difisil w ap travèse, se yon matirite ke l ye. Se yon nivo nan espirityalite a li ye. Se yon nivo, se yon degre nan pye Bondye ke l ye. Gen moman difisil w ap travèse, gen grangou w ap bat, gen kay ki pa ka peye, gen soufrans ke w ap pran, gen strès w ap pran nan vi a. Se kòmansman de matirite espirityèl ou. Gen peryòd se tout zanmi k ap ba w do. Gen peryòd se menm zanmi pa w yo, se menm moun ou te konn mete ajenou avè yo, ou te konn priye ansanm avèk yo, se yo ki pral leve kont ou. Se yo ki pral kòmanse ap kritike w, se yo ki pral kòmanse ap pale w mal. E bagay la ka ale pi lwen, frè e sè byeneme, menm nan fanmi ou kapab rive. Se menm madanm nan k ap kritike w, se menm madanm nan k ap pale w mal, se menm mari a k ap jete w, se menm mari a k ap pale w mal. Le fè ke se yon kòmansman de batay la, se kòmansman de fòmasyon de karaktè a, se yon kòmansman de yon etap de nan Bondye w ap pran. Paske il fallait ke w pase etap sa yo. Gen moun se moun ou konn kolabore avè yo anndan legliz la, se moun ki te bon patnè w anndan legliz la, gen se pastè yo, gen se ansyen, gen se dyak yo ki ap leve kont ou. Gen se sa konn ap priye avè yo. Gen se sa ou konn ap preche avè yo, se yo ki pral leve kont ou. Paske se fòmasyon, se kòmansman menm de etap nan nivo espirityalite w la. Paske yo pa janm voye wòch dèyè mango vèt, yo tire wòch dèyè mango mi. Satan le sait bien. Se poukisa kretyen yo nou dwe viv de tribilasyon. Nou dwe afwonte tribilasyon yo. Pa paske Bondye pa wè nou, pa paske Bondye bliye nou, pa paske Bondye jete nou, men se paske nou dwe viv avèk tribilasyon yo. Nou dwe pran tribilasyon sa yo avèk fòs e kouraj. M raple m frè e sè byeneme gen yon peryòd nan vi mwen, lè m fin asepte Jezi, bagay la te vrèman difisil. Bagay la te vrèman egzajere an se minwi. Zanmi m k ap tande m la, m gon peryòd, m sonje m pa ka al legliz, paske m pa gen soulye, yon sèl soulye m te genyen, soulye a manje nèt. Soulye a kapote yon bò, talon an manje. E talon an, talon an, anba talon ki rete a, li gon twou, li gen twou ladan li, li manje nèt. Sa vle di, lòske m mete soulye sa, chosèt mwen parèt anba talon an. E lè m pase nan yon ti ma dlo, lè m pase nan mache, tout pousyè yo manje chosèt la. Bagay la te difisil. E lè m rive legliz la, lè pou m met ajenou, frè byeneme, fò m ap siveye agoch adwat. Pafwa m pa ka met ajenou. Paske lèske m met ajenou, tout moun ap wè l. M toujou ap chache yon ti kwen pou m al chita. Le fè ke lè m chita nan ti kwen an, pou m kapab met ajenou, pou plat soulye a tonbe yon kote pou moun pa wè. Bagay la te vrèman difisil. Vous aurez des tribulations dans le monde. Mes frères et sœurs bien-aimés, Jésus nous a dit, il a vaincu le monde. Men, Jezi pa lese disip yo sèl. Malgre peryòd sa yo m pase, frè e sè byeneme, m mande w frè, èske pa ka ban m, fè m gras la, fè m gade yon soulye, paske m pa gen lajan, m pa nan travay, e m fèk konvèti legliz la. Men frè, komite sou komite reyini, gwo rankont fèt pou yo achte soulye a. E sa pa janm mache. Sa pa janm reyalize. Yon samdi rive, yon lòt samdi rive, twazyèm samdi rive, katriyèm samdi, yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa. Frè, malgre tout sa m ap di w la a, m toujou pran sa yo avèk fòs e kouraj. M toujou al legliz la. Se te yon peryòd difisil nan vi mwen. Lòske w ap simonte bagay sa yo. E tan dòt eprèv, m konnen ke yon kretyen pa ta sipoze ap viv yo. Men jiska metan, m te baze m sou pawòl sa a. Le Seigneur me dit que vous aurez des tribulations dans le monde. Vous aurez des tribulations dans le monde. Pase de jou grangou san manje. Pase de moman difisil, frè e sè byeneme. Ap dòmi nan seren. M pase nan vi m 3 zan m ap dòmi sou do kay. Bagay la te vrèman terib, frè e sè byeneme. E si m ka di kòman Bondye li itilize m, kòman Bondye sèvi avè m, kòman Bondye pase avè m, m soti lwen. M kontan pou m di w, malgre tout les défis qui existent dans ce monde, malgre tout defi n ap rankontre, malgre tout les difficultés n ap rankontre nan vi nou, Jezi, li pi gran ke defi sa yo. Jezi pi gran pase yo. Kèlkeswa maladi k ap fin avèk ou, kèlkeswa pèsekisyon, kèlkeswa tip de pèsekisyon an, gen moun nan minit sa a, se kay dyab yo ap entèpele yo la. Gen moun se non yo ki kay ougan la. Gen moun ki non yo y ap entèpele nan tab tounant la. Gen moun se non yo ap ekri nan simityè nan kafou la. Men m kontan pou m di w, kèlkeswa simagri yo ta fè sou non w, Bondye pi gran pase l. M kontan pou m di w, lanmè wouj la, toubiyon ki nan lavi w la, toubiyon ki enpeche w viv la, toubiyon ki fè w ap kriye chak jou a, toubiyon ki pèmèt gade non moun ap griyen dan sou ou a, Jezi pi fò pase l tande. Jezi pi fò pase defi a. Jezi pi fò pase dèt la. Jezi pi fò pase, pase, pase bèsman de komès la. Jezi pi fò pase konsila ki pa ka reponn avèk dosye w la. Jezi pi fò pase doktè a ki di pa gen solisyon, pa gen gerizon pou ou ankò a. Jezi pi fò pase l. Jezi pi fò pase ka lanmò a. Jezi pi fò pase kay la t pa ka peye a. Jezi pi fò pase tout divèsite de imilyasyon w ap pran yo. E m kontan pou m di w, si gen pou towo, se Bondye k towo. Kèlkeswa moun k ap bat kò yo, k ap frape estomak yo, ki pran pòz yo se gwo towo, m kontan pou m di w, nan minit sa si gen yon towo k pou towo, li rele Jezi de Nazarèt. Donk piske il est le taureau, li se towo a, donk ou pa bezwen pè non, gade non, ou mèt konfye w nan li. Jezi di, Je vaincu le monde, je vaincu le monde, il a vaincu le monde. Il est plus grand que tout. Il a déjà remporté la victoire. Il est victorieux sur tout. Ne vous inquiétez pas, croyez en Dieu et croyez en Jésus. En ce minuit, je veux pas prier. Disons, je veux pas faire des prières comme vous le sachez. Mais ce que je vais vous dire, appliquez ces paroles dans ta vie. A chak fwa w ap kriye, a chak fwa w ap kriye, w ap rele. A chak fwa bagay yo difisil nan vi w. A chak fwa w wè tout sa w manyen pa ka reyalize, aplike pawòl sa nan minit sa nan vi w. Aplike l, aplike l, aplike l, aplike l, aplike l. Aplike pawòl sa a. Di Jezi ou pi fò pase defi m yo. Jezi ou pi fò pase defi m yo. Di non, di non. Di Jezi ou pi fò pase maladi a. Depi w di Jezi sa a, li konprann langaj la. Li konprann langaj la. Di Jezi ou pi fò pase wonga yo. Jezi ou pi fò pase, pase, pase konplo ènmi yo. Jezi an se minwi ou pi fò pase, pase, pase pèsekisyon yo. Jezi ou pi fò pase maladi yo. Jezi ou pi fò pase kansè a. Jezi ou pi fò pase timè a. Jezi ou pi fò pase kis la. Ou pi fò pase fribòm nan. Jezi ou pi fò pase pa ka fè pitit la. Di Jezi sa non, di l non, deklare l nan vi w non. Di Jezi ou pi fò pase pwoblèm ekonomik la. Jezi ou pi fò pase imigrasyon an. Di Jezi sa non, pale avè l non. Di Jezi non, ou pi fò pase pa ka jwenn travay la. Di Jezi, ou pi fò pase pwomosyon yo. Mande Jezi non frè m. Nan ministè a, Jezi kapab fè li. Il est saint, il est puissant. Oh, je déclare. Au nom de Jésus de Nazareth. Ke tout fòs manifik ki antoure nou nan minwi sa, se pou yo tonbe plat atè o non de Jezi de Nazarèt. Je déclare en ce minuit dans le nom de Jésus de Nazareth que toutes les maladies qui nous environnent, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel le chasse. Je déclare dans le nom de Jésus de Nazareth, quelles que soient les persécutions qui nous environnent, je déclare dans le nom de Jésus de Nazareth qu'ils soient comme la paille emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel le chasse. Je déclare dans le nom de Jésus de Nazareth, quels que soient les soulèvements qui est dressé contre nous, quel que soit l'autel qui est dressé contre nous, qu'il soit comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel le chasse, que leur route soit ténébreux et glissant et que l'ange de l'Éternel les poursuit. Alléluia. Quels que soient les complots qui nous environnent, qui nous enveloppent, dans le nom de Jésus de Nazareth, en ce minuit, je déclare qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Amen. Je déclare, dans le nom de Jésus de Nazareth, quelle que soit l'humiliation, les déceptions qui nous enveloppent, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Alléluia. Je déclare dans le nom de Jésus de Nazareth, quels que soient les démons qui nous environnent, qui nous enveloppent, dans le nom de Jésus de Nazareth, je déclare qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Alléluia. Je déclare dans le nom de Jésus de Nazareth, quelles que soient les faiblesses qui nous enveloppent, qui nous entourent, qui nous enveloppent, je déclare dans le nom de Jésus de Nazareth qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Je déclare en ce minuit, dans le nom de Jésus de Nazareth, quels que soient les péchés qui nous environnent, quels que soient les vices cachés qui nous environnent, quelle que soit l'apparence de la piété qui nous environne, je déclare dans le nom de Jésus de Nazareth, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Alléluia. Père, exauce nos prières. Père, exauce nos prières. Père, exauce nos prières. Au nom de Jésus de Nazareth, nous te prions. Le vivant, le régnant, dès avant tous les temps, au siècle des siècles. Amen. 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 Maranatha, Maranatha. Que Dieu vous bénisse, mes bien-aimés. Shalom, shalom. Dans le nom de Jésus de Nazareth.